What's up, what's up guys, byenvini ankò sou chanèl la. Nou konnen deja, non pa m se Peter Brightly Joseph. M ap aprann trading nan IM Mastery Academy. So tout sa ke m pataje la yo, mwen aprann yo nan IM Mastery Academy, ok? So, nan videyo jodi a, m pral montre nou kijan ke pou nou tcheke kalandriye ekonomik nou avan ke nou rantre nan market lan, e ke ki se yon bagay ki vrèman enpòtan, ok, ki enpòtan anpil, menm si gen moun ki pa care apwopo de li. Gen moun ki pa twò twò care, gen moun ki care a mwatye, pa egzanp mwen menm. Wè, so, kalandriye ekonomik, se yon bagay m tcheke o debi de semèn, epi m just note de twa bagay, de twa trik m wè ki pi enpòtan, epi m pa tcheke ankò pou rès semèn nan. But, m panse se sèl mwen ki te konsa, m jwenn anpil gran edikatè, moun ki reyisi, ki fè gwo bagay nan trading, ki sanse menm jan, ki just tcheke sa ki gen pou pase pandan semèn nan. Yo ka note yo yon kote, epi apre yo pa tcheke ankò. Men pa kont gen moun se chak maten yo tcheke avan yo trade, e ke ki vrèman bon. So, m pral prezante nou 3 jiska 4 website ke mwen menm mwen itilize pou m gade, pou m konn kisa k ap pase nan market lan, ok? Premye an se Forex Factory, jan nou wè a, forexfactory.com. E ke la, nou gen news yo. An fèt, se kazye sa ki vrèman enpòtan, ok? Sa se menm bagay ke nou ka wè nan TradingView ki anlè a la, donk, pa vrèman enpòtan. Bon, petèt bid, sa yo m pa pale de li sou chanèl lan, bid and ask, so m pa pale de sa sou chanèl lan. So, donk se pati sa ki vrèman enpòtan pou nou, right? So, jan nou ka wè, sa se dat lan, 14 septanm, sa se lè an, sa se monè an, epi sa se kijan ke news lan ap afekte monè an. Jan nou kapab wè l, a 8 è 30, ap gen yon news sou USD, dola ameriken an, ki se CPI, e ki ap gen yon, an fèt, ki ap vrèman gen yon enpak sou dola ameriken an, ok? Donk, n ap wè ke avan news lan lage, nou toujou gen sa yo rele previzyon, previzyon se forecast, sa yo prevwa, epi nou toujou gen previous. Previous lan se kijan market lan te ye avan, ok? Pa egzanp, m kwè news sa se yon news ki mansyèl, si m pa twonpe m, ban m klike sou detail. Se yon news ki mansyèl, ok? Donk, dènye news ke nou te genyen pou li an, se te le 11 out. Ok. Dènye news ke nou te gen pou li an, ki se le 11 out, li te 0.5%, ok? Donk, avan news jodi an, ki gen pou lage a 8 è 30, li 0.5%, ok? E ke yo fè previzyon, yo prevwa ke l ap desann a 0.4%, ok? Men nou poko gen aktyèl la. Aktyèl la, se sanse se rezilta news lan ke yo gen pou mete la, men se lè news lan fin lage. Jan nou kapab wè, n ap wè ke la a 2 è di maten, te gen news sou GBP, e ke la a, yo gentan mete aktyèl la, ok? Aktyèl la, se sa ki kounye a la, lè news lan gentan fin lage, yo ba nou rezilta, ok? Donk, sa, li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan. Poukisa? Pa rapò avèk korelasyon pair ke w ap trade yo, pa rapò avèk jan market la ap move, paske sonje m toujou di sa, big men yo itilize news kòm yon eskiz pou yo move market la. Donk, fòk ou konnen news ki vrèman ap afekte market la pandan semèn nan, ok? Donk, sa se Forex Factory. Gon lòt website ankò ki se Investing. Pa bliye, guys, pyès nan website sa yo pa peye m pou m fè piblisite pou yo, ok? Se jis, se yo m itilize, donk m jis pataje yo, ok? La nou gen Investing. Investing se prèske menm jan ansanm avèk Forex Factory. M prale nan tools, ok, m pral gade kalandriye ekonomik. So, se menm jan avèk Forex Factory, sof ke li bay plis detay. Li bay plis detay li menm, epi li pèmèt mwen pase mwens tan ap tcheke news. Poukisa? Paske n ap wè ke la a, n ap wè ke m gen trade 3 etwal o nivo d'enpòtans, ok? M klase o nivo d'enpòtans, ou kapab filtre yo tou ou menm. Donk, mwen pran sèlman trade 3 etwal yo. Se trade 3 etwal yo ki vrèman, ki ka gen yon enpak sou market lan, ok? Donk, n ap wè ke pandan jounen an gen sèlman 3 trade 3 etwal, an fèt, 3 news 3 etwal, ki se 8 è 30 ameriken, epi nou te gen 2 a 2 è di maten sou les paires GBP, ok? So, yo ekri la, ok, 3 etwal lan, li gen high volatility, sa vle di volatility a l vrèman high. Poukisa ke m pi renmen Investing? M pral montre nou poukisa m pi renmen Investing, but avan m fè sa, ban m mete sa an fransè. Ok. Bon, mete sa an franse, guys. M ap mete li an franse pou nou. M pral montre nou poukisa m plis renmen investing. Investing li pèmèt mwen pase mwens tan ap gade news. Jan m te di nou sa talè a. M pa konn si se entènèt la, m pa konn si se laptop mwen, but vrèman la. Bon, anyen pa mache la. So, e, anfèt, website sa yo tou, yo tèlman gen enfòmasyon sou yo, epi yo tèlman gen lòt link, anfèt, link lòt website ki konekte ansanm avèk yo, sa kapab fè sa tou, ok? Donk, nou retounen la ankò, n ap wè ke news GBP an, kote ke l t ap pale de salè mwayen, bonus, etc., évolution du nombre de demandeurs d'emploi, NIPC, IPC Core, ke n ap tann a 8 è 30, ok? So, m ap klike pa egzanp sou IPC an, ok? La nou klike sou IPC an, IPC, ki se indice des prix à la consommation. Nou pral wè ke la, investing li menm, li ban m news ki vrèman pèmèt mwen, kòman m ka di sa, li bokou pli dirèk, ok? La, l fin bay enfòmasyon, li di m kisa IPC an ye, et cetera, ok? Epi, li la, li ban m yon ti enfòmasyon ki vrèman enpòtan la. Une lecture plus élevée que prévu est considérée comme un élément positif. Ok? Sa vle di ke previzyon ke yo fè an, si ke yo fè previzyon 0.4%, ok? Si yo fè previzyon 0.4% e ke li vin 0.5%, donk pair USD yo gen chans pou yo bullish, ok? Alò ke rezilta pli ba ke prevu, ke previzyon an, yo prevwa 0.4 e ke li ta vin 0.3, pa egzanp. Donk, la, pair USD yo gen anpil chans pou yo negatif, sa vle di pou yo pase bearish. Donk, ou menm k ap trade pair USD yo, fòk ou konnen sa yo, konprann? Fòk ou konnen sa yo, epi gen korelasyon tou ki vrèman enpòtan, gen pou m fè yon videyo pou m pale de korelasyon, ok? Next website lan, se Bloomberg, ke m bokou plis renmen, paske, bon, m swiv yo sou Twitter tou, se moun ki vrèman bay enfòmasyon an dirèk, jan ke ou bezwen nan, yo just ba ou l konsa, ok? Men pa kont, Bloomberg lan se yon website ki plen, plen enfòmasyon sou li. Bloomberg lan se yon website ki plen, plen enfòmasyon sou li, ok? M t ap pale pou investing talè a, but sa, se bokou plis, ok? Jan nou ka wè a, n ap wè ke la, sou investing, m plis gade endèks yo, endèks ameriken yo, endèks, lòt endèks yo, kòm le CAC, et cetera. Pou Amerika, nou konnen se Dow Jones, se S&P 500, and Nasdaq. So, Dow Jones, nou rele US 30 tou, ki se 30 gran konpayi ki, 30 gran konpayi amerikèn yo, tèl ke McDonald's, Coca-Cola, Apple, Boeing, et cetera, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres, Disneyland, et cetera. So, the S&P 500 ki se total 500 konpayi ki ap move ekonomi amerikèn nan, ok? Epi la nou gen Nasdaq, Nasdaq ki se 100 konpayi ki plis gen rapò avèk teknoloji, si m pa twonpe m, ok? Ki vrèman enpòtan kòm endis amerikèn, ok? Kijan pou m jwenn enfòmasyon sa yo? Lè ou rive nan Bloomberg, ou ale nan meni an ki agoch, ou ale nan Home, epi ou ale nan Market, e ke ou ale nan Stock. Otomatikman ou klike sou Stock, l ap ba ou l konsa, ok? Donk, se sanse sa. Donk, dènye website ke m genyen an, donk, ke m pa gade souvan. Poukisa m pa gade souvan? Paske pa rapò avèk edikasyon ke mwen genyen yo, mwen vrèman, news pa rapò avèk kripto yo, m jwenn yo dirèkteman, ok? M jwenn yo dirèkteman, e ke nan live yo, m gentan konnen kisa k ka pase, kisa k pral pase, menm lè ke mwen m toujou fè ti rechèch pa m. Donk la nou sou cryptonews.com, la li bay enfòmasyon sèlman sou kripto. Li pa pale sou anyen ankò ke kripto. E nou konnen ke mache kripto a, se yon mache ki an plen esò, se yon mache ki vrèman ap grandi. E si nou fè news, n ap konnen ke gen kèlke peyi, pa egzanp, Salvador, ki gentan fè yon gran pa nan sa ki gen rapò avèk Bitcoin, ok, men news sa la li la, e ke Likrèn tou, ki pral wè kijan l ka fè sa. Starbucks, ki se youn nan, ki se pa youn nan, ki se pi gwo konpayi coffee, fast food, donk, Li pral lanse l tou nan kripto. Donk la nou gen enfòmasyon sèlman apwopo de kripto ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman enpòtan. Ok, donk la avan ke m ale nan market la pou m envesti nan kèlkeswa kripto li ye an, m fè yon pase sou Crypto News pou m konnen kisa k ap pase. Ok, donk an gwo se sanse 4 website sa yo ke m te vin prezante nou guys. Mwen ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.